Sa w gen? M ansent. Men, malere pa ka nan renmen avèk e kè, se enterè ki dwe prime pou ou. Kòmsi edikasyon pitit ou yo sèl ak kredi ou fè yo? Ou mèt ban m li, silvouplè. Yon jou tankou jodi a nou gen pou n gon bagay nan men nou. Lè sa n ap viv alèz, san pwoblèm. Sa k pral mouri kite bagay sa pou nou. Kòm ou ta vle, chak grenn paran ki vin kote m la, yo tonbe plenyen, epi m pran pitit yo a m asepte. E aprè ane lekòl la, pwofesè yo li m ap al chita plenyen ba yo tou. Ou kwè ke yo y ap asepte m? Antouka, mèsi davans. Pa fè l sa. Kounye a kèk vye maji ou dwe gen anba men w wi. Oubyen kadejak ou vle fè sou mwen. Eskize m cheri. Eskize m. Sot gade dèyè w la non. Oh. Papa! Papa! Wap mache kay ougan pou ka vann manman w, pou gen kòb, pou gen bèl oto, pou gen bèl fanm. Kòm se lajan w bezwen gen ti gason, m ap fè w gen lajan. An w rele sa foli. Ebyen demen si Dye ve, m ap pase avè l nan boul figi w. Sa w gen? Manman m anlè a la. Ki fout manman sa w pran? M te fout gen manman? Oh, se sa w di? Pou jan manman m pase mizè ak nou blan, se sa w di? Manman m pase mizè? Pou jan l pase mizè l mete w la, se sa pou Nan mizè m ye la, m gon moun ki te pase mizè pou mwen? M te fout di manman w poukisa l pa t pran pwen. Kounye a la, li t ap mouri la, nou t ap alèz. Kounye a, m pa pral wè kòman w pral tere l, mwen m pa gen anyen. Atè pou l rete. Ki bagay w vin fè grimas nan do m la? Ay kriye devan mò w la.